Pa nèg mwen k ap vin la. Jan m te bezwen misye. Misye fè m pa pase wi. Poutèt 2 pwen mesye. Poutèt epi kesyon sou 30 pwen. Men cho poutèt 2 pwen, m ap tou pran misye la baz. Baz, a nou de granmoun. Kòman nèg ye la? Poze wi baz. Poze? Ou wè ki nèg sa ye? M sonje. M pa kwè m bliye non. Ou pa bliye? Non. Rezilta a tonbe, ou pase? Wi, m pase. Ou pase? Bon, ou pase tou? Non monchè, m pa pase, m pran sa pou toujou baz. Poukisa man? A bon m tou banm pran sa pou toujou. A monchè men, sa w ap fè la men? Ban m di w yon bagay. Sa w ap fè la? Ban m di w yon bagay. Kisa? Raple w. Te mande w kesyon egzamen an. Ah monchè man, pa di sa monchè. Yo, ban m di w, ban m di w, ban m di w baz. Kisa man? Wè, m pa pase poutèt 2 pwen. E, ou ban m, ou ban m, ou ban m yon repons ki pa vrè baz. M gat nan fèy ou a. Kesyon ban an, e pa li w met nan fèy ou a. Oh, ban m pran sa pou w toujou baz. Ah, m ap. Retire, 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 retire. Pa, pa reyaji konsa monchè. Arèt ou retire bagay la. Ah monchè pa fè sa monchè. Fè rapid man. E sa. Pran pou toujou. On ti bagay m sot achte la menn. Pran pou toujou baz. Ah monchè bon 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 poukisa w lage m la menn. Sa m lage w. Ah pa fè sa monchè pa fè sa menn. Se ban m di w byen menn. Wè m pa reyisi petèt ou menm ki koz baz. Ou menm ki koz m pa reyisi nan egzamen an. Ou ban m on fo kesyon menn. Repons ou ban m nan pa bon menn. M gat nan fèy ou a e pa li w met nan fèy ou a. M rekonèt men m koupab menn, m antò. Ou pa bezwen mwen menm. M antò menn. Bonjour. Bonjour Chris. Ou lè fini avèk leve la? Wi, m apèn leve wi. M leve m pa wè bò kote m nan. Pa mwen ki leve bonè. Ah wi, m te gentan leve. M pa t alèz, m jis leve m prepare m repran m chita la. Aprè sa ou gentan manje? M pako fè sa non. Kòman ou poko manje a? Ah, m pa santi m alèz. Epi mwen m leve la m tèlman grangou la, m panse ou gentan fè manje wi. M pako fè anyen menm. Aprè sa, sa ti figi genyen blèm blèm konsa? M regrèt enfiniman menn pou sa m te fè w la menn. Kisa w regrèt la? Yo, m mande w padon menn. Ay, se mwen ki koz ou pa pase menn poutèt yon kesyon. M regrèt menn e m koupab tou. M gen pou m rantre Kanada la. Yo, sa w di la ka fè m pa pete tèt ou non baz. Pitye, pitye. Baz mèt lage pye w baz. Lage pye w tou! Ale non fout dwa non baz. Chans baz. Sa pa menm bon non. Sa la brase m bwè l brase l. Kòmsi Desalin te travay anven. Kèt menn. Èske aksyon sa w ap bon tou menn? Kanpe nan lari ap friz moun menn. Pito m tounen lekòl la pito menn. Jan misye di m li pral Kanada, si m tounen lekòl la, m ka al pi lwen ke misye. Misye, kòm m gentan pran bagay misye yo, m pap jwenn li m ta ba li ankò men. Wè la gon kote. Zam sa, m al lage yon kote tou, wi. M al lakay mwen. Bonjou bèl demwazèl. Bonjou mesye. Kòman w ye? Anfòm, e ou? Mwen trè byen. E m ap gade de lwen de prè la, m wè vizaj pa twò enkoni pou mwen. E vre? Wè. Mwen vizaj ou vrèman enkoni pou mwen. Tèt chaje. Bon, petèt vizaj mwen kapab enkoni pou rezon m pa viv isi. Ok. Sof ke lòt bò a fè yon ti jan twòp fwa epi m di bon, ban m antre Ayiti. M vin enjoy mwen avèk kèlke zanmi m e gen kèk moniman istorik m di l ap enpòtan epi pou m vin wè yo. Men m panse vwayaj sa a ta sanble se yon vwayaj ki fèt initil. Avan tou, m ta renmen konn non w. Non pa m? Wè. Se Daliwood. Daliwood. E ou? E non pa m se Blood Kenson. Mèsi. Daliwood, ou gen bèl ti non chè. Mèsi. E anfèt, aprè sa, sa k fè w bèl maten konsa? Se gras Jezi. Tèt chaje, Dye gran. E ou? Bon, anfèt, ou konnen, tout bagay yo, nou just poze n ap swiv. Anfèt, m pral di w yon bagay ou pral etone. Kisa l ye? M p ap ba w manti, pandan m ap vin la, yon lanmou frape m fò. Vrèman? Ya, m vrèman resanti m nan ou, nan sans mwen. Ou pa mal ditou non. Ou fre kanmenm wi. Vrèman? Wi. Bon, anfèt, cheri, m p ap fòseman di w sa, m ap di w mèsi avan m di w sa m di w la. Gen bagay ou di m te kapab di, ou fè yon ti pleyonas. Paske m se yon nèg m te kapab di w, depi m piti, paran m deplase avèk mwen, m al viv Etazini, New York City, depi w mande pou blòdè Jim, se Ayiti ou konnen. E piti yo, m te leve avèk yo, yo konnen Blood Kenson. Men lè m lòt bò, over there, se Blòdè Jim, Blòdè Jim. E rezon ki fè m plis antre Ayiti, se paske m gen kèk timoun m abitye push, ki pa gen paran, e yo yon ti jan inyore yo, e m pa twò renmen lè yo inyore yo konsa. Se sa ki fè m antre Ayiti pou m ede yo. Sa m sou lanmou e sa m fè, ede moun. On nèg konsa, si w ap ede moun ou menm, gen yon jan w dwe kanpe. Se sa m di w la. M p ap ba w manti, m vrèman renmen w chè. M dakò, mwen menm m tèm ou tou. Vrèman? Mèsi. E ou gen lajan? Si m gen lajan? Wi. Yon gwo bagay ou di lajan. Si m gen lajan. Wi. Sa vle di, nan moman an la, yon nèg ki pa gen lajan, ou ka wè l fre konsa maten an? Gen plizyè moun ki konn fre, men malerezman, yo konn pa gen lajan. Tèt chaje. M di w m gen timoun, m gen moun k ap, bon, menm Etazini, m gen ti blan menm k ap travay avèk mwen. Ti blan. M vrèman kontan. Ah, pwoblèm. M konnen mwen tout m ap plede ban m pwoblèm, ap plede fè move jan avè m. M pa alèz menm, m pa kache di w sa. Oh, ou pa t pale avèk frè w la de sa? M pale avè l wi, men li di m pou m pran pasyans toujou, men m pa alèz menm lè matant m ap fè move jan avè m nan, m pa alèz, sa vin pran m pwoblèm, m ap panse tou sa. Ben, mwen menm tout sa m ka di w, si w ap pase mizè ou kouz. Ou te ka chèche yon fason ganye vi w. Men kòman sa kouz? Kòman sa ye mwen menm? M pa ganye vi m, m pa sou responsablite pèsòn, m sou responsablite tèt mwen. Mwen k ap jere tèt mwen. Èske yon moun ka azade l ka fè m pase mizè? Jamè. Okontrè, se mwen menm k ap plase mwen. So, sa vle di gen kèk pozisyon ladan yo. Se ou menm ki met tèt ou ladan l. E jèn fi ou ye dayè. Chaje bagay ou ka fè. Se pa sa, men ou konnen vi a gen tout sa ladan l. Gen tout kisa? Soufrans, fò w soufri pou w kapab rejwi. Vrèman. Men ki jan de bagay konsa kouz? Kòman ki jan de bagay konsa? Ou pa wè mwen menm, ou pa wè jan m ap viv? M wè, men ki bagay ou fè? Ah! Mwen menm tou. M apèn sot Sendomeng. Se poutèt sa mwen vin vizite kèk moniman pou jis pou m fè yon ti mache pou m distrè m kanmenm. M panse se byen. Se byen, ou pa dwe inyore moniman e nan peyi w. M panse se nòmal. E apre sa, depi talè, m ap swiv sa paske ilèvrè Ayiti, m p ap fin di l se yon tè ki twò modi a 100 pou 100. Men yon timoun tankou m te gentan remake ou p ap viv Ayiti. W ap viv Ayiti. W ap jwenn lè m Etazini, se plis avèk ti blan an m fonksyone. Se plis avèk ti blan an m fonksyone paske gen yon bagay ki rele respè yo gen sa, yo gen sa pou moun anpil. Wè sa m di w la? E w ap jwenn yo real tou, e sa k fè yo vin rann mwen likid. Lè m antre Ayiti, prèske Se èv sèlman m fè. Sa m di w la. Se èv m fè lè m Ayiti. Aprè sa cheri, kòm ou di m renmen m, men ki pou ou pa ban m yon prèv? Ki prèv ou ta renmen pou m montre w ke m renmen w? Bon, m p ap twò di w bagay ki pou pa ka reponn avè l. M p ap twò di w bagay ki pou pa reponn avè l. Bon, prèv lan, deja, Sendomeng pa yon kote m gen abitid fè. Sof paske lè m vini, se al Etazini epi antre Ayiti. M panse w ap senp met yon viza sou paspò m mwen epi. Pou n vire lòt bò ansanm epi lè n nan peyi blan an, m ap mete ti queen, epi m ap met king epi n ap mache ansanm. Ou wè sa m di w la? Pou n montre moun yo ke lanmou egziste. Ok, pa gen pwoblèm. M ap jis m ap fè sa. E anplis tou menm fòk ou fè m vire peyi èg la tou. Men cheri, madan Blood Kenson wi. E answit madan Blood e Jim wi. Èg la ou deja pile li chè. E aprè sa, konbyen peyi menm ou ta renmen vizite aprè nou fin antre nan peyi èg la? Omwen 5. Cheri twò piti. E deja, ou ta dwe nan minimòm, nan mwatye sa m ka vizite deja. Deja, dèfwa m fè ti pakou m al an Espay, sa m di w la, an Frans. Bon, sitou lè w rive lòt bò an chè, an Frans menm, bagay klere nèt. Paske deja, ou deja madan dyaspora, wè sa m di w la, ou deja madan dyaspora cheri, tout bagay sa yo ap ok. Men aprè sa, fòk ou pa twò pran anpil tan pou kesyon viza Sendomeng nan, paske m pa t vini pou m fè twòp tan Ayiti, fò n gentan al lòt bò a Sendomeng pou n retounen e pou n tou al nan peyi èg la. Oh, freo, sa w gen tris konsa menm? Bagay ki pase m nan menm. Oh, sa k pase menm? Sou kou lakay. Vwala, soti w ap soti la? Wi, m ap soti, m ap rive anba la menm. Non, e m ta swete ke ou esplike m sa rapid menm. M ap esplike w lakay monchè. Paske m wè w pa konn abitye konsa. M pa vle twò deranje w sou wout ou men m ap pale lakay. Enben ok, pa gen pwoblèm. Yeah, m ap pale lakay. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Dakò. Bon, m panse l ap trè enpòtan pou m konn ka yo. Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap ret tann ou. Bon, efektivman, pa gen pwoblèm. Sof ke fòk nou ta planifye pou n konn kilè, pou m konn kilè w ap disponib. Paske depi se pou ou, m panse m ap disponib tout lè. Kilè w ta renmen fè sa? Bon, m panse demen jedi, vandredi m ta renmen al lakay ou. Se vre? Wè. Enben ok. Men paran w p ap twò deranje si ke m al lakay ou non? Non, yo p ap deranje. Ok, bon, anfèt, malgre gen chòk, m pa t konn si wout Ayiti yo te konsa, machin mwen pa ka pran twòp chòk, se sa k fè kanmenm m pral lakay ou sou vwati pito. Rezon paske lè w New York City, nenpòt ti kote ou prale se elikoptè. Se sa k fè m pa twò abil sou machin yo. Men kanmenm m ap kreye posiblite an pou m arive al lakay ou epi tout bagay ok. Men bon, e pou di m m pa twò abitye avèk koutim ayisyen an, kòman pou m parèt lè m rive kot paran w, m panse yo gen yon koutim. Kòm se jènjan w ye, m byen si lè w ap parèt, gen yon jan pou konfime w. Epi ok mèsi. Paske ou konnen ti blan an, m pap ba w manti. Lòt bò, depi ou vizite moun lakay ou, m pap ba w manti cheri, bwason an tou disponib, ti vyann nan teke. E se goute. Sa vle di se a bagay sa m abitye lòt bò a, e sa k fè m di sa. Eskize m si ke m di sa. Ok. Ok cheri, m panse ann fè yon ti mache. M panse li t ap trè enpòtan. E pandan n ap mache, epi n ap tou pataje kontak ansanm. Kòman ki jan de travay la? Wè mwen menm, m pap travay. Men wè pòch gason, se yo menm ki ka lè bòt mwen. Ah bon? Se jan de travay sa ou vle m al fè? Wè si se pou konsa, ou pa bezwen menm vin dòmi avè m la. Kite m nan soufrans m ye a tande. Ou mèt kite m ladan. Mèsi. Epi w ap fè ti figi w fennen, w ap vin di m matant ou ap fè w pase mizè. Ou fèk kare fè w pase mizè. Wi, m ap ret nan mizè a menm, si se pou sa ou di m nan la. w rive lòt bò a, w ap jwenn team lan k ap di w welcome, welcome, welcome. Paske ou lakay ou, wè sa m di w la. E kòm se lakay w ap ye. Yon Ayisyen ki vrèman elaji. Se vre m pa prezidan, m pa Donald Trump, wè sa m di w la, men popilarite a li anpil. Paske gen anpil ti blan, yo yon ti jan inyore yo, se mwen k ap pran swen yo, e sa k fè m vin la m di nou p ap ka rete, fò yo degaje yo pou n al Sendomeng nan. Epi tout bagay oke. Ok, dakò, mèsi. Ya. Felisitasyon pou nou, mwen renmen reponn ou. Ok, paske tout pasyon m se pou mwen anba èg la. Ok. Mèsi. Dakò. M panse yon lòt fwa ankò. Dakò. Gentan manke m anpil wi. Mwen menm tou. Shit, man. Si ti vakabon an te wè moto a la anba, te tounen lakay li, m te bon nèt wi. Pa, sa k pa pou ou fò w pwoteje l. M bezwen nan lòt fwa avan. Avè l la, fò m moute yo, moute yo, moute yo menn. Men kounye a la, sa k pase la, m pa ka pran lari avè l. M pa ka pran twòp lari avè l non menn. Pa gen pwoblèm monchè. M a jwenn moun felisite m sou wout la. Bonsoir ma belle. Bonsoir. Ça va? Ça va. E sa fè lontan m pa wè w depi m te fin wè w anba a. Mwen la wi. Ou la? Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi, gras a Dye. Kòman w reponn yon tchak konsa? Oh, jiskaprezan m pa reponn yon tchak non. Men ok, m kapab chita silvouplè, sa pap deranje w? Ou kapab wi. Ok, mèsi bokou. Soufrans yo twòp pou mwen cheri. Sa fè lontan ke mwen gen yon lanmou nan kè m pou ou. M pa wè kisa m ta fè jis pou libere kè m. Pou ki rezon w renmen m? Bon, si m ta pran pou m ap esplike w pou ki rezon ke m renmen w, m panse ke li mèt yo ta rekonstwi latè ankò. Li mèt syèl la e m ta rekonstwi syèl la ankò cheri, m pap janm ka fin eksprime poukisa m renmen w. Lanmou nan kè m nan twòp pou ou, se kòmsi se yon pye bwa k ap fleri chak tan, k ap boujonnen, k ap bay donn. Sa vle di.